Medam e mesye, ankò yon fwa, byenvni sou emisyon Talan Ekspoze. Se emisyon pa w. Tankou nou di w deja, nou gen yon moun ansanm avèk nou, yon kokennchenn moun ansanm avèk nou. Nou pa ka klase l tankou lòt talan yo paske nou wè l vini diferan. Nou poko konnen kilès moun li ye, men kòm nou di w, sou Talan Ekspoze, nou menm nou pa prezante moun. Se moun nan k prezante tèt li. Men, kisa nou vle fè? An nou kite l prezante tèt li, nou menm n ap konn kilès li ye, paske nou te di w, nou te resevwa moun Pòdepè, nou te tou prè prezidan an, alò nou pa konnen kounye a la si se prezidan ki deplase yon moun sot Pòdepè ki vini oubyen kilès li ye. Men ann al gade ansanm kilès moun li ye. Medam e mesye, ankò yon fwa byenvni sou emisyon Talan Ekspoze e kòm nou te kapab di w, waw, nou gen yon moun ansanm avèk nou lajounen jodi a ki diferan ke tout lòt talan ki pase sou emisyon an. E jounen jodi a la, waw, nou pa konnen. E si w kapab gade moun ki ansanm avèk nou la, waw. M pa wè, m pa ka di se yon talan, m pa konn kilès li ye, paske moun nan diferan, li diferan ke tout lòt moun. Ke tout lòt talan yo, eskize. Men se sa, paske lè nou gen jan de moun sa yo devan nou, nou sipoze pa konn ki kote pou nou pran pawòl yo. Men, ansanm, medam e mesye, ann resevwa l. Mesye, byenvni sou emisyon Talan Ekspoze. Anchante pou n kapab resevwa w sou emisyon an, mesye. Wi, n ap salye w osi, frè nou Wilson. Sa vle di, sa fè lontan n ap swiv Talan Ekspoze, men nou pa t janm ko ka jwenn opòtinite pou n patisipe nan Talan Ekspoze. Men jodi an, n ap di Bondye mèsi, paske li pèmèt nou kapab la pou nou patisipe ansanm. Trè byen, mèsi a ou menm tou ki aksèpte pou kapab vini sou emisyon an. Yon lòt fwa ankò, ou lakay ou, emisyon an se pa w. E piblik la tou k ap gade w la, li gentan konnen li ap resevwa w a de bwa. Yeah, kòm ou sou emisyon Talan Ekspoze, nou pa konnen, kòm nou menm nou pa prezante moun, se moun yo k prezante tèt li. Alò nou pa konn ou menm, se kilès ou ye? Èske ou ka prezante tèt ou bay piblik la ki ap gade w? Wi, bon mwen menm, non pa m se Delusma Casimir. Sa vle di mwen, m se moun nan zòn Kwadèboukè, nan lwès Ayiti. Si w pa ta byen konnen, depi w rive Pòtoprens, ou tou pre Kwadèboukè. Ok. Men, mesye Casimir, nou pa konnen, kòm ou gentan di se ou soti sou Kwadèboukè, alò m pa konnen ou se Ayisyen natif natal oubyen? Wi, vrèman, mwen m se Ayisyen. Papa w manman w Ayisyen? Wi, Ayisyen. Ok. Pase lè n ap gade la, nou ka pale kreyòl avè m lè ou fèt Ayiti. Tankou gon seri de gomi l ap di yo se Ayisyen, yo pa Ayisyen. Non, non, wi, nou konnen gen sa, men wi, nou se Ayisyen. Alò, m pa ta di pou ti nèg nwa ka gen nan yo k ap Ayisyen. Vrèman. Ok. Men kòm nou wè ou sou emisyon an jounen jodi a, nou wè ou diferan. Kisa ou pote pou nou jounen jodi a, mesye Casimir? Bon, mwen menm jodi an m vin fè yon lòt bagay nan Talan Ekspoze. Waw, ok, ok, avanse. Sa vle di mwen, m pa vin pale de mwen menm, men m vin pale de yon èt siprèm ki se Jezi de Nazarèt. Waw. Mesye dam, mes chers amis, Talan Ekspoze, jounen jodi a, ou menm ki te rete t ap tann yo vin pale w de mizik, de vin pale w de feyton, de lòt bagay, men Talan Ekspoze resevwa yon lòt moun ki diferan. E si m ka byen konnen, ou se yon pastè? Non, mwen pa yon pastè, men mwen se yon sèvitè. Ah, ou se yon sèvitè. Ou poko pastè? Non, m poko pastè. Men ou gen pou pastè kanmenm. Bon, sa vle di, ou konnen, sa yo se Bondye ki bay yo. Ou pa ka met tèt ou pastè si Bondye pa rele ou pou pastè. Trè byen. Men, Mesye Casimir, se konbyen ane menm ou genyen? Bon, mwen m gen 28 ane. 28 ane, ah, yon jèn timoun. Ay, si w poko gen madanm la, yon moman la ou ka jwenn youn la. Ou pa konnen si w gen madanm deja? Non, non, mwen m gen madanm wi, gras a Dye. Mwen gen madanm, mwen marye, m gen 2 zan maryaj. Ok. Mwen gen yon timoun avèk madanm mwen. Ok. Mesye Casimir, ki, m pa konnen oubyen frè Casimir, se Kisa w pote, pandan w di w vin pale de yon èt siprèm, èske w kapab kòmanse ansanm avèk nou nan kisa w pote, de kisa ou vle pale ansanm avèk nou jodi a, paske nou pa ka mande w si w se yon atis oubyen kisa w chante, kòm nou pa konnen, men de kisa w vle pale nou de jodi, de kilès, ki èt siprèm sa ke w vle pale nou de li jounen jodi a? Bon, sa vle di gen anpil atis ki vini nan entèvyou, sa vle di yo pale de tèt yo, de talan yo, de tout lòt bagay yo kapab fè. Men mwen menm, mwen wè sa yo pa t janm anyen. Paske mwen menm, mwen fè tout esperyans sa yo. Mwen fè fim, mwen fè feyton, an menm tan mwen fè mizik osi. Men mwen wè sa yo pa t janm anyen. Paske objektif lòm dwe genyen se sèvi Bondye. Sa vle di mwen menm mwen pran desizyon pou m sèvi Bondye e konsa mwen pote de konsèy pou m kapab di tout fanatik Talan Ekspoze yo pou yo kapab gen vrè chemen pou yo swiv. Sa vle di gen kèk bagay menm si w wè yo men yo pa vo anyen vre, men tout bagay la se Jezi de Nazarèt. Trè byen, alò se sa, medam e mesye fanatik Talan Ekspoze, alò nou kapab tande l, ou menm ki poko konnen de kisa yap pale w la, e nou ka pou moun ki gentan sou men yo gentan wè de kisa ou pral pale w. Men nou pa vle avanse ansanm avèk bagay yo, men an nou kite pou se frè Casimir ki kontinye pou l kapab pataje ansanm avèk nou sa ke l genyen an. E sa fè konbyen tan ke ou nan levanjil oubyen ou fèt nan levanjil oubyen? Bon, mwen menm mwen pa nan levanjil twò lontan paske sa vle di sa fè lontan m te konn ap chante pou mond la, men apre m vin kanpe m pa chante pou mond ankò. Men kounya a m vin pran desizyon m ap sèvi Bondye, m toujou chante men mwen chante mizik evanjelik, sa vle di mwen chante pou Bondye. Ok, ou chante pou Bondye men e kounya la aktyèlman la se ki fòm mizik ou kòman se kòman ou rele ou chante nan gwoup oubyen kòman non gwoup ou rele kòman non atistik ou rele? Bon mwen pa chante nan gwoup mwen chante sa vle di prèske m ka fè tout bagay yo pou kont mwen. Ok. Mwen pa bezwen gwoup kòmsi pou ede m fè anyen. Sa vle di ou jwe mizik epi ou chante an menm tan? Non, mwen pa jwe mizik tankou enstriman, men mwen ka chante kòmsi mwen fè tout, kòmsi ekri mizik lan. Ok, ou kapab konpoze l, epi ou entèprete l an menm tan. Wi, an menm tan. Ok, se sa, se son de talan, e tout sa yo se talan ke yo ye. E nou byen kontan pou nou kapab tande, e lè nou wè jan de moun sa yo ansanm avèk nou, se son de talan kache. E ou menm tou ki ta renmen ekri yon chante, ou kapab jwenn ansanm avèk frè Casimir. Wi, pa gen pwoblèm. Avèk plezi, w ap kapab ede nenpòt moun. Vrèman, vrèman. Tout moun Ok. Frè Casimir, se ki, etan Repiblik Dominikèn, anvan menm nou kontinye plis, se ki kote ou rete isi? Bon, mwen menm mwen rete nan Puerto Plata, nan Repiblik Dominikèn, Puerto Plata, sa vle di nan zòn nò, nò peyi a. Ok. Men sa fè lontan ke w ap viv isit an Repiblik Dominikèn? Wi, sa fè lontan, men mwen pa t ap viv isit la. Mwen apèn gen 2 zan depi m ap viv isit nan Puerto Plata. Ok. Men kounye a la, pandan ke ou nan levanjil, kisa ki mennen ou nan levanjil? Paske kòm nou konnen gen moun ki konn leve konsa, epi yo di bon, m fè twòp tan deyò, ban m al konvèti. Gen moun tou se twòp brimad, gen moun tou se yon pwoblèm ki pase yo epi ale, gen moun tou se yon lòt moun ki fòse yo ale, yo ale. Ou menm kòman ou fè rive nan levanjil? Ok, yon bèl kesyon. Bon, mwen menm pou m rantre nan levanjil, se pa t yon bagay ki te twò fasil pou mwen. Paske, avan menm ke mwen te kretyen, m konn abitye ap chante mizik mond lan, paske se yon atis ki te deyò a m te ye. E pandan m konn ap chante pou mond lan, epi m konn gen zanmi m, kòmsi m gen yon patnè ki zanmi m anpil, ki rele Dady Degoutan, kòmsi yon atis. Epi yo afiche misye nan yon pwogram nan zòn Lagrenad, sou zòn Kafou. Epi pandan misye te di m pou m akonpanye l, m ale ansanm avèk li. Epi lè m rive, sa vle di lè rive bò minui, e lè pa nou an pa t menm ko rive pou nou jwe menm. Epi gen yon goumen ki te leve nan foul la, epi katouch ap tire, boutèy ap tire. Epi misye menm, misye kouri. E mwen menm, mwen m pa moun zòn nan. M pa konn ki kote pou m kouri ale. Men kanmenm, m ap fè defans mwen, m ap kouri tou. E lè misye menm kouri, l al kache dèyè yon machin. Epi, pandan chofè a li menm, l ap kouri osi, men li vin antre nan machin nan, kòmsi pandan l estat machin nan pou l deplase. Epi, li tou fè avan, epi l ale, men sa se travay Bondye. Si l fè bak, sa vle di li t ap tou kraze misye. Misye pa t ap la ankò. Misye pa t ap la ankò. Men ou menm? Men mwen menm lè sa a, m te kache dèyè yon bout mi, m ap gade sa k ap fèt la. Lè m wè aksyon an, m di mesye, se sèl Bondye ki ka fè bagay sa a, pa gen moun ki ka fè sa ankò. Depi lè a, m tou fè yon kanpe, m pa mache nan pwogram ankò. Epi aprè, m vin reflechi, m di bon, nan legliz yo, pa gen bagay konsa pyès. Ok. Sa vle di depi apre la ou fè panse pou vin pou rantre nan levanjil oubyen depi menm kote a ou ale legliz ou toujou fè ou priye pou yo? Non, mwen pa t tou konvèti depi menm kote a, men apre m vin reflechi epi m di bon, fòk mwen konvèti. Ok. Men depi konbyen tan apre sa ke ou vin konvèti? Bon, sa te pase. Ou pa raple w? Wi, sa te pase, fè m wè, m pral di w. Sa te pase bò 2011. Ok. Men mwen pa t tou konvèti sou plas depi lè a. Ok, ou pran kèlke mwa apre, anvan? Wi, m pran plizyè ane apre. Plizyè ane apre. Ok. Sa vle di ou pa gen anpil tan la nan levanjil? Non, m pa gen twòp anpil tan non. Ok. Men, ou marye deja, pa vre? Wi, vrèman, mwen marye. Ok. Frè Casimir, se Ann eseye, an nou rantre pi fon, ann tann, paske piblik la bezwen tande de kisa w ap pale yo jounen jodi a. Paske ou pa vle pale de tèt ou, ou vle pale de yon èt siprèm. Vrèman. De ki èt siprèm sa ke ou vle pale nou? Bon, èt siprèm nan li menm, li pa lòt ke Jezi Kris. Ok. Sa vle di m vle fè tout moun konnen, sitou pou moun k ap swiv nou yo nan emisyon Talan Ekspoze, Sa vle di pou m kapab, p ap gen ase tan pou m ta pale nou de moun mwen vin pale nou an, men sèlman m ap ba nou yon senp ti detay. Sa vle di daprè sa mwen aprann, depi lè Bondye te fin kreye tout bagay, li te kreye lòm an dènye. Li mete lòm nan yon jaden yo te rele jaden Edenn. E pandan li mete lòm nan jaden an epi li mete tout bagay nan jaden an kote lòm pa nesesite anyen. Lòm t ap viv trè byen. Men apre Satan vin sedwi lòm, lòm vin tonbe nan peche. Epi se konsa, depi lòm fin fè bagay sa, sèke lòm dezobeyi Bondye. Sa vle di lòm fè bagay pou Bondye te tou elimine yo. Men Bondye li menm nan konpasyon li, nan mizèrikòd li gen pou lòm, sa vle di li voye Jezi Kris, Pitit li, men depi se depi lè a li fè lòm konnen, li fè lòm konnen, li fè Satan konnen an premye, men sa k pral rive w. Li di Satan konsa, Pitit pitit fanm nan ap gen pou kraze tèt ou, men ou menm, w ap mòde l de talan pye l. Ok. Se depi lè a Bondye prezante nou se Jezi Kris ki t ap vini pou retire peche sa a pou nou. Ok. Trè byen. E, men, jounen jodi a, si w ta la ekspoze, ou vin pale nou de èt siprèm sa, nou kwè se pa yon bagay ki ase fasil pou w kapab prezante, pou w ta pale nou de Jezikri. Èske se yon rèv ke ou fè, yon revelasyon, oubyen Bondye pale ansanm avèk ou konsa ke ou sipoze mache al bay levanjil la, oubyen ou menm ou deside pou prezante tèt ou pou bay menm jan Jezikri li menm li te prezante tèt li pou l sove lemonn? Èske se ou menm ki deside parèt tèt ou sou Talan Ekspoze san ke kenn moun pa fòse w, oubyen se Jezi menm ou atravè de revelasyon ke ou wè fòk ou ta prezante pou w pale de Jezi? Non, se pa yon revelasyon, men sa vle di m ap swiv emisyon an lontan. Men mwen wè tout moun yo ki pase nan emisyon an, yo fè entèvyou yo nòmal. Men mwen menm, mwen di bon, nenpòt kote m pase, se sa m toujou fè. Ou te vle fè bagay yo diferan. Diferan. E se sa m toujou fè nan nenpòt kote m pase. Se de Jezi mwen pale avan ke mwen pale de tèt mwen. Ah, men se nòmal, fòk ou pale de Jezi. Alò, vrèman vre, san li menm, nou pa t ap anyen. Men, jounen jodi a, kòm nou wè gen anpil, anpil, anpil legliz, anpil moun k ap preche levanjil, e anpil pastè. Kisa, pou ou menm, pou ou menm, èske pami moun sa yo ou konsidere tèt ou e yon moun ki ap sèvi Bondye vrèman e fidèlman? Paske lè m, si w ta ka, si pou n byen konprann, pami tout moun sa yo gen anpil moun ki se magouyè, anpil moun ki toujou prezante Bondye devan, men ki pa sa vre. Men, ou menm, kòman ou konsidere tèt ou nan levanjil? Bon, mwen menm, sa vle di gen sa vrèman, jan w di an. Gen anpil moun deyò a se magouyè yo ye vre. Men nan ka sa a, sa vle di tout moun konnen ou gen pou al jije. Sa vle di tout moun pral bay ki travay ou t ap fè. An palan de lè n ap di talan ekspoze, sa vle di anpil atis ki vini nan emisyon an vrèman, yo pwouve talan yo. Men talan sa yo, pou m ka byen di w an gwo, tout se nan Bondye yo soti. Sa vle di Bondye li menm li bay moun tout kalite talan. Sa vle di si ou menm ou pran talan pa w la, ou itilize l nan move manyè, sa vle di Bondye pral poze w kesyon de sa, ou menm k ap konnen kisa w pral reponn li. Men mwen menm talan pa m nan, m konnen fò m travay avèk li epi pou m ka rapòte benefis, epi lè Jezi menm vini pou l kapab ban m rekonpans pa m nan nan men m. Trè byen. Ok, e sa fè Nou renmen sa, nou renmen lè ke ou nou wè nou wè moun k ap sèvi Bondye paske de tout sa k ap pase aktyèlman sitou de maladi k ap ravaje dan le mond e nou wè li bon pou yon moun ta chèche prezans Bondye paske kite m di w menm lè nou ta gen tout talan pou nou gen vrèman vre si nou pa gen Bondye menm jan Salomon t di sa, si wa ou menm lè w ta fè tout sa ou fè, Si w pa nan Bondye ou pa anyen. Ou pa nan anyen. Se Salomon? Wi, vrèman. Paske se ou menm la ki ka di nou si nou fè fot, si nou pa fè fot. Paske fòk nou. Alò, jounen jodi a nou pa konnen. Nou ta renmen nou pa, nou konnen tan an pa anpil, men èske ou gen yon mesaj espesyal? Pandan ke w pa vle montre talan w, nou pa vle fè w kesyon tou de talan w, eksèpte si w ta vle. Èske ou gen yon mesaj espesyal ke w pote pou chak fanatik Talan Ekspoze e pou lemonn tou? Wi, bon mwen menm, sa vle di mesaj ke m ap pote, sa vle di mwen vle di tout moun ke Jezi li menm li alapòt. Ok, sa vle di kòmanse chache pou nou prepare nou, epi pou nou kapab ale ansanm ak Jezi, paske tout moun konnen Jezi te fè nou yon pwomès, sa vle di li gen pou l vini. E nou wè pwofesi a li menm li byen fon la l ap akonpli. Paske tout sa Jezi te di gen pou rive yo, lè nou gade atravè lemond, nou wè se tout bagay sa yo k ap rive vre. Men sèlman sa ki manke, se retou Jezi Kris la. Sa vle di mwen vin di nan Talan Ekspoze pou tout moun chache mwayen pou yo kapab mete yo prè, epi nenpòt lè yo tande son twonpèt la ki sone, pou yo kapab mete yo prè pou yo ale ansanm ak Jezi de Nazarèt. Ok, frè Kazimi, pandan ou di pou tout moun ta mete yo prè, kòman yon moun ka mete l prè pou lè Jezi retounen pou l ta kapab al avè moun sa? Ok, pou w mete w prè nan yon fason pou w kapab ale ansanm avèk Jezi. Sa vle di kesyon sa a, e m kwè Nikodèm te poze Jezi kesyon sa a, e Jezi te reponn li nòmal. Jezi te di Nikodèm konsa, pou yon moun kapab mache dèyè l, men fò w fèt yon dezyèm fwa. Li te mande l kijan l ka fèt yon dezyèm fwa, paske li pa ka rantre nan vant manman l epi pou l refèt ankò, paske li gentan granmoun. Men pou l fèt yon dezyèm fwa, sa vle di men kijan sa ye. E menm lè li pa t granmoun, li pa t ap ka antre. Li pa t ap ka antre. Li pa t ap ka antre. Jounen jodi an nou menm, kòman pou nou prepare nou pou nou kapab ale ansanm ak Jezi? Premyeman, nou gen pou nou kite tout vye zèv nou konn ap fè yo ki pa bon yo. Sa vle di nou konvèti an premyeman. Apre nou fin konvèti, n ap gen pou nou repanti. Sa vle di nou kite tout bagay atravè lemonn epi nou pran chemen Jezi an, nou mete l devan pou nou swiv Jezi. Epi nou pa patisipe nan okenn bagay lemonn ap fè ankò, paske salmis la chante, li di, Paske pou l ta wa nan yon gran peyi, epi pou peche l ta fè l soufri apre, li pito gen Jezi paske tout bagay. Ok. Sa vle di moun, si pa egzanp, si m ta byen konprann, Pou yon moun sove aktyèlman la, pa egzanp, si moun nan gen lajan, l ap oblije kite lajan, pa okipe de lajan pou l al ak Bondye, paske m pa konnen. Wi, vrèman, tout kesyon sa yo, yo te poze Jezi yo. Paske gen yon nonm rich ki te vin poze Jezi kesyon, li mande kisa pou l fè pou l sove. Men Jezi li menm, li reponn misye. Li di misye konsa, pou w kapab sove, w ap gen pou w al vann tout richès ou yo, epi pou w separe kòb la bay pòv yo. Men kesyon an pa t fè misye byen ditou ditou. Paske lè misye ap reflechi kòman pou l fè vann sa l genyen pou l al separe lajan an bay pòv epi pou l menm pou l vin pòv ankò. Sa vle di se yon bagay ki difisil. E nan menm pasaj la m kwè Jezi te di. Men, eskize m wi, si tankou ou ta gen lajan epi yo te mande w pou fè yon bagay konsa, ou t ap fè l? Wi, m ap fè l. Wi, wi, vrèman, m ap fè l. M ap fè l. Pa di se paske piblik la ap swiv ou la ou di sa. Non, non, m ap fè l paske m konnen m bezwen sove paske lavi sa a li menm, sa pa anyen, men vrèman lavi a se nan Jezi li ye. Trè byen, trè byen. Vrèman. Ok. Frè Lazimi, nou wè tan ap mache sou nou e nou vle kanpe alò nou pa konnen si fanatik yo genyen yon kesyon, m kwè y ap fè l anba, y ap kite nan kòmantè anba live la. Vrèman. Anba videyo a epi imedyatman n ap reponn ou. Dakò. Frè Casimir, nou pa konnen. Vrèman vre, pou nou ta fè kesyon, fò nou ta oblije chavire Bib la tèt anba paske nou t ap fini avè l. Wi, wi, Men, èske pou ou menm, antanke yon frè, yon frè, pou ou menm, kiyès nan relijyon ou panse ki plis ap adore Bondye an verite? Wi, vrèman, Bondye li menm. Paske gen anpil relijyon. Wi, gen anpil relijyon, men nou menm gen kèk bagay pou nou fè pridans avèk yo, paske pou ou kapab sèvi Bondye vrèman, fò w sèvi l an espri e an verite. Paske Bondye li menm se yon espri li ye. Sa vle di fò w sèvi l an espri a osi. Se pa kòmsi pou w ap mete ajenou devan kèk estati, jan m konn wè moun yo fè l la, oubyen tou pou w ap panse avèk pawòl filozòf yo, pou w ap fè menm bagay avèk yo. Men sèl sa, ou gen pou w etidye sèlman sou Jezi de Nazarèt, paske se li menm ki te vin sove lèzòm, e se li menm ki gen pou retounen, pa gen yon lòt ankò. Men si nou pa swiv li, ki lè l vini, èske n ap ka ale? P ap gen okenn lòt moun k ap vin chache nou ankò apre li menm. Sa vle di tout kou, tout levanjil la se Jezi de Nazarèt, se li menm sèlman. Men, sa vle di, pami tout relijyon sa yo, m pa konn ki relijyon ou fè, ki pati relijyon ou fè. Bon, mwen menm, pou pati relijyon mwen m fè, mwen m se sèlman relijyon sa a rele Legliz Pantekostal, sa vle di an espanyòl nou di Pantekostal, men nan vrèman lang kreyòl pa nou an, sa vle di nou rele l Pannkotis. Ok, Pannkotis. Nan Pannkotis. Ok. Men, sa vle di sa, si m ta byen konprann, si w chwazi, se li ou wè ki pi bon. Non, se pa pou pi bon. Men nou chwazi mache. Sa vle di m di w nan ki legliz mwen mache. Ok. Mwen mache nan Pannkotis, men tout lòt legliz yo bon tou. Men gen kèk prensip yo aplike ki pa vyen de Dye, ou konprann sa m di w la. Ok. Men se pa tout non, gen kèk legliz mwen ap swiv yo, mwen wè doktrin yo a pa bon. E, frè Casimir, èske ou kwè nan, èske ou kwè gen lanfè vre? Èske ou kwè lanfè egziste? Wi, gen lanfè. Paske gen kèk relijyon ki di non, lanfè pa egziste, paske Jan 3 vèsè 16 di, Bondye sitèlman renmen lemonn, li voye sèl pitit li pou l kapab sove lemonn, pou l kapab mouri pou e tout moun ki kwè nan li, yo pral, y ap gen lavi ki p ap janm fini an. Ok, men kounye a la, gen anpil, anpil, gen kèk relijyon daprè vèsè sa, yo fè konnen ke ou kapab pran egzanp lan la, Bondye vrèman vre, Bondye tèlman renmen lemonn, li pa t ka mete lanfè pou pitit li li. Kisa w panse de sa? Ok, m pral fè w konprann vèsè sa byen, paske gen anpil moun ki konfonn de vèsè yo. A vle di lè ou antre nan Labib w ap li, ou pa sèlman li yon grenn vèsè, men ou sèl ou toujou li chapit lan nèt pou w ka konprann kisa vèsè an vle di. Paske nan prensip vèsè yo gen 3 lèt ladan l. Gen youn ki, eskize m piblik la si m di 3 lèt, sa vle di nan lèt alfabè fransè yo. Sa vle di lèt sa yo. Ah, pa t pòsyon non la. Ok. Gen, premye lèt nan se O, dezyèm nan se I, twazyèm nan se A. Sa vle di O a vle di obsèvasyon. Ok. Lè apre ou fin li, fò w obsève. I a vle di entèpretasyon, a vle di apre w fin obsève, w ap entèprete sa w di an. Ok. Epi A a vle di aplikasyon. Ok. Nan aplikasyon an, kounye a w pral aplike vèsè an pou w wè ki bagay ou ka aplike ladan l. Ok. Men tout kou, ou pa ka aplike bagay negatif, se tout tan se pozitif pou w aplike. Sa vle di vèsè sa a li menm, lè l esplike Bondye tèlman renmen lemond, li voye sèl Pitit li a vin mouri pou nou. E moun ki kwè nan li, y ap resevwa lavi ki p ap janm fini an. Sa vle di, lè nou menm lòm nou te peche, nou tout te vire do bay Bondye. Sa vle di nou pa t pitit Bondye ankò, paske Bondye li menm li te tou ba nou do. Men, finalman, Bondye vin wè li pa fasil pou l ta kite lòm peri konsa, epi, apre konsèy selès la te fin reyini, Jezi te deside li menm pou l mouri, pou l kapab sove nou ankò. Anben, alèd de Jezi, kounye a, ki fin mouri pou nou sou lakwa, men nou menm ki fè yon sèl ak Jezi, kounye a, nou vin rele pitit Bondye gras ak Jezi Kris. Se Jezi Kris ki fè nou pitit Bondye, paske lè yon moun batize, sa vle di lè w batize kòmsi ou mouri ak Jezi, leve ou leve sot anba dlo a, ou vin viv ankò ak Jezi, se sa ki pèmèt lè nou mouri nou menm, n ap oblije leve ansanm ak Jezi. Sa vle di se lavi sa a y ap pale a. Ok. Ok, nou pa vle pou, an nou rantre sou, menm lè ou pa vle pale de tèt ou, paske n ap fin, nou nan fen emisyon an la, an nou pale yon ti kras de ou. Wi. Pandan w nan levanjil, ki pi gwo obstak oubyen ki pi gwo eksperyans ke w fè? Èske w fè fas, paske nou konn wè moun, nou tande moun ki levanjil, ki jwenn yo, yo ba l bal, oubyen ki jwenn ansanm avèk djab, ki eksperyans ou, ki pi move eksperyans ou fè nan levanjil, ki pi gwo eksperyans ou fè anndan levanjil? Bon, vrèman nan levanjil li menm, a vle di se yon bagay ki fasil men li pa fasil osi. Non, men ou menm, ki pi gwo eksperyans ke w fè? Bon, eksperyans pa m nan levanjil, sa vle di, m poko fè twòp gwo eksperyans. Ou poko jwenn pèsekisyon, anyen? Bon, si se pou pèsekisyon, m toujou jwenn sa yo, men m pa pran sa yo pou anyen, paske sèlman m konnen depi m fikse je m sou Jezi, epi tout bagay ap vini fasil pou mwen. Èske si pandan w nan levanjil yo ta rele w, pa egzanp, yo di w men la, men ou wè kote gen yon dyab ki kanpe la, devan lakou lakay ou a la, li pa vle deplase. Bon. Ou prale, ou pral sou li? Wi, lè sa, fò, wi, wi, wi. O non de Jezi, fòk m al chase move zespri sa a, an kèlke sòt, menm si se yon demon oubyen sa l ye a. Pa egzanp, ou wè dyab la kanpe anfas ou konsa, menm lè m pa gen, m pa kwè gen moun ki wè dyab deja, men gen moun ki di yo wè l. M pa konnen, men si tankou ou wè l konsa, li kanpe avèk gwo frenn li nan men l, ou ap parèt sou li? Wi, bon, dyab la li menm nan fason sa a, jan m pral esplike w li an, dyab la li menm, se yon espri li ye osi, sa vle di li envizib. Li ka pran fòm nenpòt bagay, yon moun oubyen yon bèt. Men si li pran fòm yon moun, li kapab tann ou? Li kapab, li kapab pran fòm moun nan. Ou pap kouri? Non, m pap janm kouri. Si m kouri paske dyab la li menm li gentan pè m deja paske sa k sou mwen an pi fò pase pwisans dyab la, ou konprann? Ok, alò nou byen kontan, nou pa konnen si gen yon kèk bagay espesyal ke w te vle di ke nou pa fè w kesyon de li, paske nou nan fen emisyon an kounye a. Ok, bon pou kèk bagay mwen te vle di, mwen vle di ak tout moun, tout fanatik Talan Ekspoze oubyen tout lòt moun k ap swiv nou, e Jezi li menm, m ap retounen di ankò yon fwa, Jezi alapòt, sa vle di pa kite anpil tan pase, men se lè pou tout moun chache mwayen pou kapab ale ak Jezi. Mwayen an li menm se konvèti, konvèti, konvèti ankò. Ok. Mèsi ankò yon fwa. Alò si nou, si w gen yon talan e si w gen yon moun espesyal ke w ta renmen salye, si w gen kèk bagay ou ta renmen di, yon salitasyon espesyal, yon konsèy, yon bagay ke w ta renmen di, pati sa li ouvè pou ou pou w kapab fè l. Bon ok, an premyeman n ap salye, n ap salye madanm nou. Ou mèt gade la la pase l ap la. Wi vrèman vrèman. L ap gade w la. M ap salye madanm mwen ki se Géline Jean Baptiste. E m ap salye pitit mwen tou ki se Anibeika Delisma. E m ap salye plizyè lòt moun, kòmsi gen moun mwen bliye non yo, men depi w konnen ou se zanmi m, m ap salye w. E m ap salye tout fanatik Talan Ekspoze yo. E pandan m pral fini la, m ap sèlman kite yon mizik sou fòm yon mesaj epi ou menm ki tande l, ou kapab gen kèk chanjman ki ka fèt nan lavi w. Men si w pran sa oserye, li kapab pote yon bon fri pou ou demen, ki se yon fri de benediksyon de Dye. Ok, trè byen. Alò nou pa konnen si pa gen pwoblèm si yon moun ta vle kominike ansanm avèk ou. Paske ou konnen, lè ou nan domèn levanjil aktyèlman la, gen moun ki gen dwa pral vle kominike ansanm avèk ou, petèt ou kapab fè kèk priyè pou yo, nou pa konnen. E gen mwayen ou ka kominike ansanm avèk ou oubyen se jis swa sou YouTube oubyen sou Facebook, nou pa konnen. Bon, m pa itilize Facebook, men sèlman mwen gen yon kanal YouTube. Si yon moun ta kòmsi bezwen kominike avèk mwen, m pa mete nimewo m. Men sèl sa moun nan kapab pale epi l ap kite yon kòmantè epi mwen lè m wè l epi m ap kite yon mesay pou moun nan vrèman epi apre moun nan m ka ba l nimewo m prive men m p ap ka bay li kòmsi sou Ok. Sou emisyon an. Pa gen pwoblèm, ou menm ki ta renmen kominike ansanm avèk Fred Casimir, ou kapab fè l, ou kapab rantre sou paj YouTube li, kòman l rele? Depi ou ekri Casimir Delisma, vrèman w ap jwenn tout. Ok, Casimir Delisma, se sa se kanal YouTube li, ou kapab rantre epi al apiye l. Tankou nou toujou di chak grenn moun, apiye moun chak grenn talan ki pase sou emisyon. Men jounen jodi a nou gen yon moun espesyal. Sa vle di moun sa se yon moun pou nou pi konsidere paske li pa moun nenpòt kèlke moun tankou nou wè tout lòt talan ki pase. Se pa paske li pi enpòtan ke lòt moun yo men nou wè e nou remèsye l e n ap remèsye chak grenn moun tou ki ta anvi fè pati sa tou. E kòm nou kapab wè l, nou pa resevwa, nou pa gen yon moun dirèk nou resevwa. Depi se yon moun ke ou gen yon bagay ke ou kapab pale de li, ou kapab prezante, pa gen pwoblèm, emisyon ouvè pou ou. Alò, se te yon reyèl plezi pou nou, frè Casimir. Dakò, frè. Mèsi anpil, epi kenbe fèm nan Bondye. N ap koute mizik ou an la ki ap woule. Trè bèl konpozisyon. E nou kapab, n ap mande Bondye fòs pou l kapab kontinye beni w e pou w kapab kontinye chante pou Bondye epi kontinye nan levanjil. Vrèman, vrèman. Alò, se te yon reyèl plezi pou nou. Dakò, dakò, frè pam. Ok. Lè ou pran responsab, fè travay Kris la, travay Kris la, travay Kris la, se lè w ede lòt yo, lè ou fè yo konnen Jezi ap vini, lè w dakò ak verite a, se lè w obeyi kwè, wa va parèt avè l nan laglwa e l ap ba w lavi pou letènite. Ansanm ak zanj yo, anba limyè Bondye, wa va bliye tout mizè ou te pase. Ayayayayay, si w se patizan Kris la. Medam e mesye, se te Casimir Delusma ki te sou plato Talan Ekspoze. Kòm nou wè, se son de moun diferan e moun sa yo nou se pou yo gen plas yo apa nan sosyete a. E lè w wè yon moun parèt devan w konsa pou l kapab pale w de levanjil e m byen kontan de mesaj ke l te pote pou chak grenn moun, espesyalman pou fanatik Talan Ekspoze e chak grenn moun k ap swiv. Ou menm ki te pran tan w pou te kapab swiv li, pa bliye kòmante, like epi pataje. Ale nan paj Casimir Thélusma sou YouTube la, n ap kite l anba pou ou, ou kapab rantre ladan l, ou menm ki ta renmen kominike ansanm avèk li, pale avèk li, ou kapab fè l. Sonje byen, pa jis bezwen yon moun pou sa l ka fè, pou sa l ye, men jis bezwen yon moun pou lè ke ou gen nesesite ke l kapab kanpe ansanm avèk ou. Pa jis bezwen yon moun ki kapab ri avèk ou tout tan, men bezwen yon moun ki kapab kriye ansanm avèk ou tou. Ou gen dwa nan yon pwoblèm, Frè Casimir li menm se priye l ka priye pou ou, kapab kominike avèk li epi l ka priye pou ou. Pa gen pwoblèm, ou rele l nenpòt, kominike avèk li nenpòt lè, m kwè se yon sèvitè Bondye li ye, li p ap twouve sa se yon pwoblèm pou li, li p ap yon chaj pou li. Alò, medam e mesye, ankò yon fwa mèsi paske ou te aksepte pran tan w pou te gade emisyon Talan Ekspoze. Medam e mesye, ata yon lòt emisyon ankò. Talan Ekspoze.